Cheri, kòman w santi w pandan w vin la a? Mwen alèz, mwen santi m byen, donk lè ti Se vre. Lè m ret lakay la, m santi m tris, kanmenm m panse bagay sa yo. Donk mwen lari ansanm avè l, m santi m pa kontan. Pa gen pwoblèm, bebe. Fò w rele sou kò a. Dakò. Ou wè sa m pral fè pou ou la? Se chak jou samdi, dimanch, m ap toujou fè ti mache avè w. M p ap kite w panse, m p ap kite w lakay la tankou moun, tankou granmoun, w ap pede panse w ka jwenn granmoun. Ou wè telefòn nan w ap gade la, li pa gen sim, li pa gen batri. Kòman m pral ba w nimewo a? E pa telefòn fèb la, gen pa fèm, wi, li pa gen sim, pa gen. Bon, li pa gen sim, pa gen batri, epi l nan men w. An m genyen l la. Yon bèl moun tankou m, m pa kwè se blag w ap ban m pou m ri non. E pa blag li pa, a bon se renmen m renmen w non cheri. Ah bon? Ebyen, pa gen pwoblèm non, fòk m fè w konfyans, m ap ba ou l. M ap toujou fè ti avè w, fè ti mache, nòmalman. Paske w konnen mwen. Piti, yon ti bebe. Aprè sa, anfòm? Anfòm. Dakò. Men sa w ta vle pou m mache pou ou la? Ou konn, yon ti krèm. Mwen pran ti plezi a. Ok. Wè, aktyèlman la, jou samdi, jou dimanch, prèske krèm pa pase la o. Se ti pake a, ke vle di, lè nou deplase la, m ap deplase, nou pral nan ti bagay, m pral achte pou ou, tande. Nenpòt sa w bezwen, sa w renmen an, m ap achte pou ou, m ap fè w pou toutan. Dakò cheri? Dakò, pa gen pwoblèm. Cheri, dam sa yon konsèy blan? Se meyè madanm zanmi m. E jan m ap gade la, nèg sa pa zanmi m, se yon lòt nèg ki kochte avè l, l ap pale. E sa m di w la? M pa ka pa di w sa menm. Oh, m pa ka pa di nèg mezanmi nan sa menm. Non cheri, pa fè sa, pa fè sa, pa ale. Non, fò m di sa. Non, pa ale. Pa mele nan bagay ki pa regade w. Men kòman, ou te ka fè sa tou menm? Bon, pa fè m bagay konsa. Non, ou te ka, paske. Se vit mèt ou konsa menm. Menm ou pa ka konpare m nan kat madanm zanmi w. Non, men se si m di w. Tout moun pa menm. De menm pou mwen tou, ban m di w bagay. Pou sa ou pa genyen pou al di l sa, pa di l sa. Ok, ban m di w bagay. De menm pou mwen tou, zanmi an te kapab pran w kon yon nèg la tou, li te kapab al di m sa. Ou wè sa m di w la? M pral di sa. M pral di sa. Ya ou mèt ale, sa m pou di w, m pral di sa, oh. Nou tout se menm madan nou ye. Sa k ap fèt di nou, w ap byen pase la a wi. Ki bò sa ye? Oh, w ap ban mwen yon lòt nèg kounye a. Se la m jwenn dam nan, n ap bay ti blag. W ap byen pase la a freo. Ah, monchè, ki bò sa? Ebyen mwen m pa rete non, m ale mwen. Ebyen n ap wè w ankò men, poze. Mwen m toujou mwen bay sa oh. Ale, mwen ale. Sa pa t ap enpòtan si m ta gen nimewo men pou n ka pale. Mwen m pa gen telefòn, m pa sèvi ak telefòn menm. Ah, ok, n ap toujou, m toujou chita sou ti plas la. Pa gen pwoblèm mwen, m ale mwen. Sa k pase cheri ann pale non, m pa konprann. M wè ni ou menm ni misye nou tou le de etone. Ou konnen w pa konnen jan nèg sa tripotay, li jouda wi. Se vre. Lestomak li glise pase kalalou. Men w rekonèt misye byen. M rekonèt li, e zanmi mari m nan. Èske misye pa fimen, l pa bwè? Li bwè ti kleren wi. Antoulèka cheri m pa ta vle pou misye al di mariw la sa pou l mete w nan lari, pou l mete w nan cho. M ap ba w ti kòb, ou pral jere misye. E depi l jwenn kòb pou l bwè ti gwòg li, y ap bliye tout bagay. Antouka cheri m fè w konfyans, m ap tann ou la ki bò pa vini. Cheri men sa, al jere misye, epi m ap tann ou. Jere misye pou l ka bwè ti gwòg li epi m ap tann ou. Bon cheri ki bò pa vini, m fè w konfyans wi. Antoulèka yon bèl moun tankou m, m konnen ke w p ap bay manti. Ok cheri, m ap tann ou. Mwen tann mwen la m ap tann. Ok. Waw tout kòb sa pou m bay misye. Ou kwè l pa pral, l ap toujou di mari m nan sa paske gason m tèlman pa serye. Ou te mèt ba l kòb la, l ap pale. Ou pa ba li l, l ap pale. De tout fason m ap ba li l. M pa ka pa di, m pa ka pa di, ti Sola ta pyès, oh! Aprè se papa fanm se rat mesye, gad yon kaka mesye, jan m konnen ti yo di l renmen fanm sa mesye, m pa ka pa di sou sa menm pyès, oh! Mwen menm wi. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kot nèg la? Sa k pase di m non? M konnen ou se moun ki bwè kleren. M gen lontan m pa bwè kleren wi. Oh oh, m pot sa ba ou pou ka achte ti kafe w pou bwè. E vre? Wè, pa ou mèt di pa bezwen ke. Ok, dakò. Pral byen pase la mesye. Oh! Dak mwen banm 1000 pèso mesye. Gwo kòb wi. Genlè pou m pa di Maria sa. Mwen m son mwen m pa konprann menm non mesye m pa konn genlè kèk maji fè pou mwen. Lòs mwen konn glise men misye yo jere m. M pa ka pale sa kèk mesye. Fò m fè kòb ak Tizo pa vre fò m fè kòb ak Tizo. M pral di Tizo sa kanmenm. Oh! Gad sa manmzèl ale a, man, e pa manmzèl pa vini mesye. Kibò manmzèl tou ale non, man. Misye sanble yon fòkè, man, kibò misye ay di mari a sa non mesye pou m nan cho, fanm nan deja damou, man. Kibò manmzèl pa vini non, man. Antouka, m ap eseye tann manmzèl pou mwen. Ou wè m retounen? A m konnen w t ale cheri. M panse yon moun eklere tankou m, m panse w pa t ap fè bagay sa a. Non, m te di w m ap vini. M pa plase pou m bay manti. Ou sere misye? Ok, m pa kwè misye ka di mari w sa non. M pa kwè sa. Antouka, n ap ret tann pou nou wè. Ou konprann? Antoulèka, cheri, m fè w konfyans paske depi w retounen la, m wè se yon moun ki kwè nan pawòl ou ye. M pa plase pou m bay manti, se sa k fè sa wi. Pa nenpòt ki se ou ki nan fè. San pèdi tan, m ap pwofite mande w moun ki bò w ye. A, cheri, avan w di mwen se moun Gonayiv. M se moun Gonayiv, m fèt nan yon fanmi moun ki bon. Papa m New York, manman m ap viv Nassau. Ou konprann sa vle di tout sa k sou mwen yo, tout kòb wè k nan pòch mwen, m pa travay, se moun sa yo k ap responsab pou kòb mwen. E lè m gen yon fiti m avè w, sa vle di ou viv byen. Ou konprann? Se wè m wè kòb mwen ap vini, tout rad mwen frechè m, ou konprann, se wè m wè y ap vini. Sa vle di, fò m te di w se a manti m ap ba w, ou ka mete w alèz. Ah bon? Ou sot lwen. Ou pa pre menm non, mwen menm m jis Jakmèl. Kòm ou di tout paran w New York, wa fè fòm kèk manyòk pou mwen. Lè l voye. Kanpe la, paske m pa ka wè pi pre nou menm. Men la m pral montre w aksyon, wè li. M pral voye gad tout, pa fè kèk aksyon non menm. M fè kèk aksyon, w ap pa fè kèk aksyon. Yo, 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 wè, wè, gade byen pou wè. W ap wè nèg la mare vè, madanm nan pran kòsay blan. Wè sa m wè. Non, pa mete m nan konsa, mete m nan papa mwen, m ale menm. Degaje freo. Se la li avè yon lòt nèg. M pral pou li. M pral pou manzè, m pral pou manzè, m pral pou manzè, m ap pase la pito. Ou wè m di w la cheri. Mwen wè a menm telefòn sa ou gen la. M ak telefòn sa twò piti, yon moun tankou w ap sèvi a telefòn sa, m pral. Ou konprann, m ap fè m yon bèl telefòn pou mwen sa ba ou. Oh, Jezi tann mwen la! M ap redi. Se sa w ap remèt mwen? Sa bezwen pale fò konsa? Non, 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 plas mwen pa bò kote w ankò. Non. Ki fo kesyon m pral poze w? Maten, midi, swa m ap travay pou ou. Sa w bezwen m ba ou l. Ou pa dwe ap twonpe m a lòt nèg. M di w pa bezwen pale. Ke m pa bezwen pale a, sa m wè a je m pete. Di m non, di m non, di m non. Mon cheri, poukisa w pa pale avè m ou mande m ki moun moun yo pa vini? Ki moun yo? Di m ki moun yo. Se kouzen m. Kouzen m, m gen lontan m pa t wè l. Pandan se tan l ap pase m wè m rele nou chita la n ap pale. M pa bezwen pè, tande mennaj. Non cheri. Sa k gen la? Sa k gen la? Di m non kouzen, sa k gen la? Cheri chita, chita. Chita, chita nan mitan cheri paske menm pa t janm wè kouzen an bagay. Sa vle di kouzen chita. Nou pa p rekonèt, non pa m se Mayko, non pa m se Tizo tout tan, ou konprann? Ay mwen menm avèk manmzèl se kouzen e kouzin, nou se pitit de sè komin paske manzè pa t janm di m, di m li te gon kouzen deyò bagay men. Non sa ka rive li bliye ou konprann paske kouzin fanmi nan si tèlman gen anpil bèl moun ladan men nou wè m gade nou wè ti moun se bèl nou gade ti moun. Ou konnen m pa raple m sa tou lè fini lè nou te rankontre ou pa t kontre avèk fanmi an ou pa t fè konesans fanmi an avèk. Poukisa cheri ou pa janm di m kiyès ki di ou? Non cheri se pandan m sot travay wi pandan m ap sot travay bout boy rele bout boy di m sa. Bout boy ki di sa? Eskize m wi m ap di sa. M ap fè l kite tripotay m ap vin avè l kanmenm. Ann ale non pa cheri m poko benyen non fò n ale. Ann ale cheri. Gad mesye, ou kwè misye kwè manmzèl se kouzin m vre mesye, se kouzin mwen vre mesye, gade ki kòm manke, manke mouri mesye, mesye, ba yo jwa kwè mesye, antouka, nèg kap fimen madanm nèg ki pap chèche madanm paw mesye, ou ka tou mouri mesye, gade ki bò m mouri mesye, m ba fanm nan manti, m di manman m lòt bò, papa m lòt bò, alò menm sendomeng. Mesye, m pa gen fanmi lòt bò, m di man lòt bò papa m lòt bò, mesye. Nèg k ap bay manti. Antoulèka, ban m fè nan wout sa pou yo pa kenbe m. Meka.